Yo, what's up guys? It's your boy Samuel. It's your girl Maya Ferry. It's your boy Kelly. So, jodi a nou tounen pou nou kapab prezante w yon nouvo videyo guys. So, kòm ou kapab wè Maya ansanm avèk mwen ankò. So, nou pral fè yon challenge ki se kisa ki nan bouch ou challenge. Sa nou pral fè, nou pral mare. Nou pral mare zye Maya epi n ap met yon bagay nan bouch li pou li ka, pou li ka di kisa ki pou li ka di kisa ki nan bouch li a. Yeah, anvan nou kòmanse videyo a. E challenge sa tou ka tou gate zanmi nou. That's it. Nou pa gen vye bagay, pa gen vye bagay. E moun nou ye, nou pa fè. E patnè nou ye. Nou di avan m fè n manman sou wout n ap fè m vale sou wout la. E pa vre. Nou ap kòmanse n ap fè w goute l sèlman, pa enkyete. Nou pa menm, m sensè m ap fèmen je m pou kò m. Non, non, non. Non, non, n ap mare. Fò n mare, nou pa fè w konfyans. E si n ta fè w manje sou lan sa? Oh! Ou pap fè dlo an? Non. Oh wi. Alright guys, so yeah, si ou menm w ap gade videyo an poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an. Lè w fin klike bouton abòne an, gon ti klòch ki bò kote l. Si w kapab klike ti klòch sa tou, sa ki pral pèmèt ou resevwa yon notifikasyon lè nou upload videyo nou yo. Epi tou guys, n ap envite w pou w kapab al abòne ansanm avèk channel Maya si w poko fè sa. N ap mete lyen an nan deskripsyon videyo an. Alright, so nou pral kòmanse kounya, nou pral mare je Maya. Mare l di. W ap mare l? Ou mèt mare l. M ka mare je m pou kò m. Wi, ou mèt mare l. Ou mèt mare l. Nou fè w konfyans. Yeah, m pa vòlè menm jan avè nou. Menm jan avèk. Menm jan avèk. Sa fin vòlè nèt. E ou renmn wè lapolis p ap fè travay. Yo te dwe mare misye. Louise ta dwe mare. Ou menm a Louise, de vòlè. De vòlèz. M bon, ou pa wè? Ou si w pa wè? Alright, so, yeah. Alright guys, kounya la nou pral mete premye bagay la nan bouch Maya. Maya, ou prè? Ok, let's go. Ann al dèyè premye bagay la, Kalebra. Maya, fè nou konfyans. Fè nou konfyans, Mayou. M tande bon. Sa gen la? E pa bagay la nou pral mete. Ok guys, sa e premye bagay la nou pral mete la. Kòman? Dan nou pa ka mete vye bagay nan bouch. Kòman pral di la? Sa gen la? Hey, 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 mwen ka mete l pou kò mwen, n ap vin di sa. Nah, nou pou mete l pou kò. Non, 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 Twòp konfyans. Ok, ok, ok. Non, si w mare l ou ka wè sa li. Ok, ou mèt ale. E bon, kiyè m ap pran? Non, non, men l, men l, men l la. Wi, ben, nou pou mete l nan bouch mwen menm. Si m manyen l, m ap konn sa l ye. Enben, e sa n te di w wi. Non, èske e fò e manje pou l ye timoun? E manje l ye wi. Sa gen la? Ok. Ti bagay friendly. Ti bagay, yeah, ti bagay friendly. Louise! Ou prè? Loulou! Gade. Oh my God, bro. Ou crazy. Alright. M wè kisa l ye. Ou wè kisa l ye? I van. Van? Sa w gen la? Men, ouvè bouch ou. Ou prè? Non, pale avè m twò di baz. Ouvè bèk ou. Oh non, men se Eh, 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 eh. Ok, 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 ok. Open ta bouch. E kounya? Eh, sa k pase Louise la? Louise, sa k pran la? Ou wè jan Louise ye l ap grat. Menm ke Louise pa la, se yon gate sa l ye wi. Gate sa l ye vre wi. Menm prezans Louise pa bon non. Ann ale, ouvè bouch ou. Pa gon pòt nan fenèt ou. M gentan konnen zaboka. Sa pa bon, Louise pa dwe di sa. Louise, sa w fè la? Sa w gen la, Don't do that. Pe bèk mwen. Fout ou atè tou, they don't ask you. Bye. Zaboka. Oh, pa retire l, pa retire l. Gon lòt bagay ankò. Ou prè? Alright guys, sa e dezyèm bagay la nou pral mete kounya. That's not right. Sa w gen la Louise? E pa arenye li ye, sa w gen la? Sa Louise gen la? E pa arenye li ye, E pa vre, e pa vre, e pa vre. Nou pa nan bagay sa. Ebyen ouvè bouch ou non, e mete nou pral mete bagay la. E manje li ye. Ouvè bèk ou. E pa arenye, sa e dezyèm bagay nou guys. Fò w ouvè bouch ou wi. Pale! Malad. Sa w gen la? Malad. Pa fouwe san m poko ouvè bèk mwen non. Ebyen ouvè bèk ou non. Gade bèk mwen. Ok, tann. E manje pou yo ye wi. Yeah, fè manje yo ye. Dè m pa t ap janm ka mete yon vye bagay nan bouch mwen. Oh my God, bro. Men sa k fè nou pa fè w sa wi. M pa konn ouvè bèk mwen laj. Ebyen ouvè l, ouvè l, ouvè l tou pete. Non monchè, ou pa konn ouvè l konsa non. Oh my God, Maya, ouvè bouch ou. Dayè bouch ou manje. Sa l ye? Bè. Ouvè bouch ou bon, ok. Ah, just manje bagay. E manje l ye, manje l ye. Manje l ye. Fè n konfyans, just manje l. Wè! Just, kòman ou kwè w? Just manje l. O kitèks. O kawòt. Kawòt, e pa kawòt. Manje l, ou mèt di on manje l ye, ou mèt manje l. Pran yon ti bout la ladan pou ka moulen l nan bouch ou. Jenjanm. Jenjanm. Yeah, guys, sa e jenjanm li te ye, ok. Ou retire sa. Ah, ou bon la. Ou gentan jwenn toulède. Yes, sijè sa bon. Ok, ou vle kontinye? Lè konsa fò m vin ak bon moso poul. Enben lè konsa ouvri bèk ou laj. Bèk ou, men lajè. Ey, Maya, ret la. Ey, Maya, ret la. Bon, m montre kamera sa li. Wi, guys, sa e twazyèm bagay la nou pral mete la. Kòm w ap gade la, Maya ret la. Louis gen l ap gade toujou sanwont lan. Louis pa la. Maya ret la wi. Kenbe, oh, m ap kouri. Oh! Sa w gen la? Sa n pral met nan bouch mwen la? Fè m konfyans non. Wè nèg ou. Twòp konfyans, twòp konfyans. Ouvè bèk ou laj tande, pa nan bagay sa. Ok, Kaliba vini. Kaliba vini. Ok guys, sa e twazyèm bagay la nou prale mete nan bouch Maya kounya. Ok, ouvè bèk ou jan w wè w ap ouvè l la. Lalwa! Lalwa! Li genlè gou. M vini, m vini. W ap goute ankò? On lòt li ye. Ou wè m. Non, non. Nou gen lòt toujou, nou gen lòt toujou. Nou gen lòt toujou. Ok guys, nou pral pran pwochèn bagay la. Sa e twòp konfyans sa ye wi timoun. Lè konsa ouvè bèk ou laj. Sa ye ankò Kaliba? Oh, m sonje sa m ye. Al pran yo, al pran yo. M tande. Ebyen sachè a nan nou ap pran wi. Samuel. Yo. On va ba l try sa. Pou kalebwa mechan, balan pou kalebwa. Ou di m mechan, Maya? Non, ditou. Ok guys, sa e pwochèn bagay ke nou pral mete nan bouch Maya, kòm w ap gade l la. Ya, e sa nou pral mete nan bouch Maya la, nou pral koupe li pou n ka ba Maya goute l pou nou M gentan tande son an. Ou tande son an, men ou pa konn sa l ye. Sa e twòp konfyans sa, twòp konfyans sa, pou je m fèmen m pa wè. Bon yo fèmen je w fèmen kòman w t ap fè wè? Yo. E chui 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 sa nèg yo. Ok guys, nou fini. Ann ale, ann ale. Maya, ou ready? Vin kote mwen, vin kote. Ok guys, sa e bagay la ke nou pral ba Maya manje la. Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou, e pa pou goute. E konsa bouch mwen. Ouvè bouch ou pou l antre anndan bouch ou menm. Zanyan! Zanyan! Mwen bon, mwen bon, mwen bon. Wè kòman nou, wè kòman nou bon moun, wè kòman nou bon moun. Kite mwen. Sa l gen la? Bon m pap pran sa. Sa l ye la? M tande n ap ri. Oh! Ok, ann ale. Èske ou fè bèk mwen? Ok guys, sa e pwochèn bagay la ke nou pral mete la kòm w ap gade la. Ah wè jan pwason pou monte sa bon dan. Sa gen la? File lang ou, just file lang ou. Non, nou pa gen file lang, ouvè bouch ou. Non m ba l ou. Ouvè bouch ou. E mwen k konn kòman m konn pran manje m. Kalebwa limen limyè a ankò. Ok Maya, ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou non. Li ye konsa, li yon ti jan bon. Talè, talè, talè. Sa gon sant asid batri. E pa sa, e sant zonyon an, sant zonyon an ki nan menm nan. Ouvè bouch ou. Sant zonyon. Non, tann, tann, banm fon ti respire. Ke banm tann tou. Sa wap chache la, wap chache bò sa. E nan menm li, menm nan bò sa, ou prè? Ouvè bouch ou. Moutad. Ou genlè renmen l. M ka retire sa wi. Non, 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 nou poko fini. Ban m bagay pou m retire moutad la. W ap bwè l. Ba l yon papye kalebwa. Chèche yon papye pou li. Fè rapid kalebwa. Ou genlè bwè l Maya? Ewa! M jwenn tout moutad. Of course ou jwenn tout, e manje wi. Ou pa t ap manje tout. Ay. Alright. Kalebwa, sa nou gen kounye a? Nou pa rete toujou? Ay, Maya, ou prè? Ti melon pou n ta ban m kounye a, moutad la gate bèk mwen. Ti melon. Hey! Ouvè bouch yon ti jan la. Non, non. Ou mèt ouvè bouch ou, sa pa bon ti bagay. Sa yon bagay pou rense bouch lan. E rense w ap rense bouch ou. Ebyen ba li l non. Wi. Ouvè bèk ou non. Yon chips. Ou jwenn tout bagay yo wi Maya. M manje yon pakèt bagay. Pa gen anyen ankò non Kalebwa. Then that's it. Ey, m poko fini, tann. Ok guys, sa e dènye bagay nou pral mete. Oh non, bon m done. Ey, ey, ey! Done, done, done. Ou pap done. Sa gen la? Ok guys, kòman ou gade la, sa e dènye bagay la nou pral ba Maya goute. Non, sa se avan dènye, men sa se avan dènye. Non, nou ka ba l manje sa je ouvè. L ap gentan konn sa l ye. Ok, kòman w ap gade la, sa se dènye bagay la, last one. Maya, èske w prè? Aww, ok, bon m done. Sa gen la? Sa, ok, w ap kage tèt ou, m ap vide la. Ki kote? Kage, jis kage tèt ou, m ap vide la. Ki kote m pral kage a? Paske m pa ka foure l. Kage, kage. Kage kisa pitit? Kage bèk ou. Mete l la menm. Ye, m ka mete l la. Fò manje l wi. Wi. Pa l fò non. Ey, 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 li bon, li bon. Ok, ou mèt mete l nan bèk ou. Non, pa goute, pa goute, li boure l. Glòp, glòp. Non, w ap gentan wè sa l ye. Kite m ba wè, oh, oh. Way, ay, ay! Magi. Magi. Se magi li ye. Kounya w te pral fè m kage, èske n wè jan m malfektè? Kounya m ta pral kage tèt mwen pou n boubou magi a nan bèk mwen? Bon nou done. Nou mèt retire l, nou mèt retire l, nou mèt vin a sa ba l manje, vin a sa ba l manje. Wi. Pou l ka distrè l. Paske m pa vòlè. Wi, waw, sa se love on bon timoun, waw. M jwenn tout bagay yo. Ya, ou jwenn tout bagay yo. Good job, ou fè yon bon travay jodi a. Djòl la ouvè bèk ou laj pou mete l nan djòl. Ou ouvè bèk ou men lajè. Waw. Waw, waw, waw. Sa sa ye la? Cheve m. Se ladan l vini wi. M tap tou rich. Ok guys, so, yeah, se la ke n ap mete fen nan videyo an, right? Yeah. Sa w gen la? Moutad la chanje gou, gou bagay la. Moutad la nan bouch ou toujou? Ou bè jan te bouboul nan bèk mwen? Li te gou. Ou ka manje l apen, ou mete l anndan pèt. Ou konnen gen moun ki manje l konsa wi? Yeah, tout moun ki manje l konsa wi. Sa e anana. Bon, yo pa fè moun. Alright guys, so se la ke n ap mete fen nan videyo an. Si ou menm w ap gade ou poko abòne, n ap mande w pou kapab klike bouton abòne an epi tou ale abòne ansanm avèk Maya, n ap mete lyen channel li an nan deskripsyon videyo an epi tou ale follow nou sou Instagram. So, yeah, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Bye guys! Peace out, peace out.